prefere la. Moi comme un père, comme un sauveur, comme un ami. Oh oui, je t'aimerai, béni, je te désire avec ardeur, ardeur. Amen. Dans la vie. Pendant la vie. Donk, mwen salye chak grenn moun distenkteman, donk, ki ankò byen branche nou nan mikwo segonn ke n ap pale la. Donk, non mwen se frè Job Fededon, donk, zanmi ki renmen w anpil. Alò, chak fwa ke Bondye fè nou kado, yon gras pou ke nou kapab ankò vin pale pou li, donk nou santi nou vrèman kontan e nou santi nou vrèman rejwi paske se pa yon bagay ki fasil ditou, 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 sitou sa k ap pase atravè lemond, donk li pli fasil pou ke yon moun pa ta egziste olye ke pou viv, paske tout kote w pase, donk se pwoblèm, pwoblèm, traka, difikilte. Men, sa k ban nou plis fòs, plis kouraj, se paske nan Matye chapitre 24, donk Jezi te gentan di ke avan l retounen, donk gen anpil bagay dwòl ki gen pou pase atravè lemond. Ebyen, donk, li te gentan ban nou avètisman, nou menm antanke kretyen, donk, lè nou wè tout bagay sa yo, donk, nou pa pè, donk, nou pa krent, paske nou konnen ke mèt nou, ki se Jezi Kris de Nazarèt, donk, li te gentan di nou kòman tout bagay gen pou vini nan fen tan. Alò, se pou rezon sa, donk, malgre tout sa ke nou wè devan nou ki pa fè n plezi, men nou toujou gen le kouraj, donk, pou ke nou kapab ankò kontinye travay pou le Senyè avan solèy la kouche. Donk, pa bliye ke ou branche emisyon sa ki batize sou non sa, Langaj Bondye, Langaj Bondye. Donk, emisyon sa, donk, nou soti avè li nan Jòb 33, le verset 14, le Psaume 127, le verset 2b, epi nou jwenn ankò yon lòt vèsè ankò, nan Detewonòm 19, le verset 14, ki di ke pa deplase bòn tè ansyen yo. Donk, se trè byen. Donk, ki wòl emisyon sa a? Donk, emisyon sa a, donk, li la pou ke li kapab ankò, donk, fè ke ou sòti nan inyorans, donk lè ou fè yon rèv, donk lè ou fè yon vizyon, yon sonj, ok, oubyen Bondye ka revele ou yon bagay, donk ou gen anpil difikilte pou ke ou konprann sa Bondye di ou la, donk gras avèk emisyon sa, donk w ap ka konprann tout bagay. E n di Bondye mèsi paske anpil moun, anpil, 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 anpil moun, donk zye yo louvri, e chak grenn moun, donk, ki ankò tonbe sou emisyon sa, donk, yo toujou di pastè Job mèsi anpil paske gen bagay dyab t ap fè nou yè, men gras avèk emisyon sa, jodi an la, dyab pa ka fè nou ankò. Donk, m santi mwen vrèman kontan, m santi mwen vrèman rejwi, ebyen, paske Bondye fè nou yon gras konsa pou ke nou kapab ankò ouvri zye pèp la pou li. Donk, nou di Bondye mèsi, e nou di Bondye mèsi, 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 e mèsi twò piti, twò piti pou nou ta di Bondye. Men pa gen yon mo ki pli fò ke mèsi, men nou di Bondye mèsi paske li ankò fè n kado yon gras pou ke nou kapab ankò travay pou li. Mon refuge, mon secours, et que jamais Vienne me voir passer. 103. L'un de mes jours et que jamais. Ebyen, non pa m se frè Zòb Fédélon, donk ki ankò la pou sèvi ou nan moman ke m ap pale avèk ou la. Donk, kisa m pote pou ou la? Ebyen, ou ka konstate ke moun ki gen chans ki gentan monte anba live lan, donk se ou k ap gen chans pou ke ou tande nou, ok? Kounye a la, n ap jere bagay la yon lòt fason. Donk, si ou rive an reta, alò, w ap oblije al retande tout sa ke n te di deja pou ke n pa fè twòp repetisyon, paske tan konplètman pa fasil, tan vrèman difisil, e nou gen twòp bagay a fè pou Bondye. Donk, nou gen anpil bagay pou n fè pou Bondye. Donk, fòk nou fè tout nèt. Donk, si m pral plede fè repetisyon pou ou, repete, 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 ebyen, bagay la ap fatal pou mwen. Donk, nan moman ke m pral pale avè w la, m pral entèprete rèv sa pou ou, paske anpil moun konn ap di pastè, trè souvan, nou konn reve bèf. Donk, nan bon kreyòl la, bèf, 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 bèf. Donk, anpil moun konn di pastè, nou reve bèf ap kouri dèyè nou, bèf ap goumen avèk nou, oubyen nou konn reve plizyè bèf ansanm, etsetera, etsetera. Donk, vrèman anpil koze lè moun yo reve bèf. Donk, yo konn gen dimal pou ke yo konprann kisa yo wè a. Donk, m panse ke li se yon benediksyon pou ou menm ki deja branche nou la. Ebyen, nou pral entèprete rèv sa a, oubyen sonj sa a, ou konprann, pou lè w reve bèf, kisa sa vle di. Donk, imedyatman lè w reve bèf, donk, w ap gentan konnen kisa l vle di, epi si l bon, w ap save li, w ap aktive l. Men si l pa bon, w ap reject li. W ap jete l, donk, pou ke ou kapab ankò kontinye mache de viktwa an viktwa. Oh oui, je t'aime. Béni. Je te désire. Bon, m priye nou avan ke m kòmanse. Le grand architecte de l'univers, ou menm ki Bondye yè, ou menm ki Bondye jodi, ou menm k ap renye pou tout tan, pou letènite, nou beni non w, nou ba w tout glwa, tout onè ke ou menm sèl ou merite. Mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou ou. Mèsi ankò paske ou toujou pwoteje nou chak mikwo segonn, chak jou, chak minit, chak è, chak segonn. Donk ou toujou pwoteje nou, nou di w mèsi pou sa, Papa nou. Mentnan, nou pral pale pou ou. Donk, konesans se ou menm ki bay konesans. Paske konesans se ou menm menm. Donk, n ap mande w tanpri, ban nou plis konesans, ban nou plis sajès pou ke nou kapab ankò pale pou ou. E n ap mande w tanpri, fè nou gras, padone peche nou yo, fè nou gras e kontinye byen gade nou, byen jere nou lakay ou, jiskaske nou va fè dènye pa nou sou tè sa a. Mèsi Pè, nan non Jezi nou priye w, li menm sèl ki merite glwa, onè, louwanj pou tout tan, pou letènite. Amèn. Béni soit Jésus. Mon cœur s'élève sans contrainte, je ne saurais vivre sans toi. Amen. Epi. Ma joie. Tout mon refuge et mon secours. Et que jamais Dieu ne me voie passer sans toi l'un de mes jours. Amen. Sois donc toujours toute ma joie. Toute ma joie. Tout mon refuge et mon secours. Amen. Et que jamais, amen, Dieu ne me voie passer sans toi l'un de mes jours. Et que Ebyen, jisteman, donk, ban m avanse, ban m avanse, paske mwen fin pase kèlke mikwo segonn avèk nou, donk, lè m fini pou ke mwen kapab ankò jete mwen, paske nou vrèman, nou vrèman fatige. Donk, travay la vrèman anpil, men fòk nou kontinye, menm si nou fatige, paske otè la chante, l di ke sentinelle, sois au poste jour et nuit, prin de fatigue, prin de repos. Donk, fòk nou travay san se lase, jou apre jou. Donk, kisa l ye? Lè w reve bèf, ok, bèf, ok, bèf an kreyòl, bèf, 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 kisa sa vle di? Pa bliye ke Bondye pa janm pale klè. Bondye toujou pale kòde, oubyen Bondye toujou pale an parabòl. Gen bagay Bondye bezwen di w, li pa parèt sou w dirèk. Paske gon bagay Bondye ap chèche lakay ou. Bondye toujou vle pou ke ou chèche konnen. Hein? W ap fouye pou w konnen. Ok? E sa k fè ke yon moun k ap bat pou l kole prè Bondye, toutotan w ap bat pou kole prè Bondye, epi Bondye ap fè ti bak. Toutotan w ap kole pi prè Bondye, Bondye ap fè bak, Bondye ap fè bak, Bondye ap fè bak, Bondye ap fè bak. Sa vle di Bondye p ap janm kite w kole sou li vrèman. Ou konn poukisa? Paske toutotan w ap avanse sou Bondye, gen plis bagay l ap aprann ou de li. Alright? Men lè w kole sou Bondye nèt, kòmsi se kòmsi gen neglijans ou ka fè w ap vin satisfè. Non. Toutotan w ap avanse sou Bondye, epi Bondye ap fè yon ti bak. W ap avanse, epi l ap fè ti bak. Epi chak ti bak Bondye fè, epi ou menm chak pa tou ou fè, ebyen kounye a mentnan w ap vin konn plis bagay de Bondye. Menm jan otè la chante l di, chak pa mwen fè kondwi m pi pre syèl la. Donk, mes bien-aimés, se sa k fè ke Bondye toujou pale kòde, paske Bondye vle pou ke ou menm menm, gras avèk le Saint-Esprit de Dieu ki anndan w, pou pèsiste, pou konnen kisa l vle di. Sa k fè l mande pou ke nou gen lespri disèneman, pou ke nou ka disène le bien et le mal. Donk, se sa l ye. Donk, lè w reve bèf, se yon langaj li ye. Se yon langaj li ye, yon langaj Bondye. Donk, gen pafwa l pozitif, gen pafwa li negatif. Lè w reve bèf, an jeneral, li konn vle di pwosperite, ok, oubyen abondans, oubyen lapè. Ebyen, lè w reve bèf, donk li konn senbolize pwosperite oubyen abondans oubyen lapè. Paske li trè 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 bon lè w reve bèf. Ann avanse. Si pandan ke nan somèy ou, ou reve ke, pa rele m non mezanmi, nou pa ka ap rele m la, oh la la, nou pa ap rele m, poukisa? Ok, banm eseye met telefòn sa sou silans. An. Vwala, donk si ou gade ke ou wè gen plizyè bèf, donk ki kouche, ansanm, pandan ke ou te nan yon gwo pwoblèm, ou te nan yon gwo tèt chaje, kote ke ou te menm rive pèdi espwa, kòmsi pèsòn moun pa t ap vin pote w sekou nan sa ou ye a. Mentnan, imedyatman ke ou reve ke gen plizyè bèf, donk ki kouche ansanm, enben Bondye vle di w ke nan sa ou ye a, ou pral resevwa yon vizit e gen anpil moun ki pral rann ou sèvis e w ap sòti nan sa ou ye a. Lè w reve ke plizyè bèf, donk yo kouche. Donk si ou se yon moun ki te nan yon gwo pwoblèm, ou te nan yon gwo traka, difikilte, mentnan Bondye vle di w ke, ebyen, nan sa ou ye a, ou pa t pou kont ou ladan l. Donk se kèlke jou ou t ap fè ladan l, men mentnan lè a rive pou ke moun vin rann ou vizit, y ap vin vizite w, e mentnan y ap retire w nan sa ou ye a, paske y ap pote w sekou lè w reve ke plizyè bèf, donk yo kouche. Si ou gade ke nan rèv ou, donk ou se yon moun ki te gen pwojè pou fè biznis, oubyen finans ou te kraze, donk ou te rantre dan lapriyè, ou t ap di Senyè, kisa pou m fè, finans mwen kraze, oubyen tout sa m te genyen pèdi, donk tou sa, ou konprann, sur le plan économique. Epi ou ta gade ou ta wè ke yon bèf ki kanpe devan w, epi ou wè kòn li kanpe dwat, ok. Donk ou gade ou wè bèf la kanpe devan w, donk ou wè l gen bèl kòn, tande wi, kòn nan kanpe dwat devan w, ok. Ou gade ou ta wè bèf la gen de kòn nòmal, donk yo kanpe devan w, kisa sa vle di? Ala koze! Mezanmi men non ah non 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 non. Kisa sa vle di? Bondye vle di w ke ou wè ou menm ou fenk kòmanse kare soufri paske ènmi an fè plan pou pa janm gen anyen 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 nan vi w pou viv pandan pasaj ou sou tè a. Tande byen wi, si ou ta reve ke ou wè gon bèf ki kanpe devan w. Hum! Ou wè l genyen kòn ki kanpe dwat devan w. Epi mentnan l ap souke tèt li kòmsi l vle avanse sou ou. Ebyen ènmi an fè plan pou ke ou pa janm pwospere, ou pa janm fè siksè. Lè w reve ke bèf la gen kòn l ap fè w grimas, ènmi an fè plan pou pa janm pwospere, pou pa janm fè siksè. Men si w reve ke bèf la gen kòn, kòn yo nòmal, epi w wè bèf la kanpe trè kal, trè pezib, ebyen Bondye vle di w ke ou pral fè benefis nan tout sa ke w gen pou antreprann nan lavi reyèl ou. Tande byen wi, si w reve ke bèf la gen kòn, epi w wè kòmsi l vle goumen avè w, oubyen w wè l ap fè grimas, Bondye vle di w ke mechan an fè plan pou ke li kapab ankò fin avè w, jiskaske w mouri ou pa janm itil tèt ou anyen. Men si w reve ke ou wè bèf la gen kòn nòmal, epi ou wè l pa fè w grimas, ou wè l byen kanpe devan w, ou wè bèf la trè saj, nan bon langaj la, Bondye vle di w ke tout sa w manyen, ou pral fè benefis nan yo, a la glwa de Dye, se yon langaj kòde. Si ou gade ke ou wè plizyè bèf, donk yo kanpe, epi ou gade ou wè se ou wè yon pakèt ti bèf, donk k ap bwè lèt. Ou konn sa sa vle di? Donk se yon langaj, Bondye vle di w ke ou se yon moun ki pral mennen yon vi k ap vrèman erez. Ok. Donk ou pral gen lapè. Tande byen, si w gade ke w wè yon pakèt bèf kanpe pou wè lòt ti bèf, donk vini y ap bwè lèt nan kòman sa, ou konprann, y ap vin bwè lèt manman yo. Donk Bondye vle di w ke ou se yon moun donk ki pral mennen yon vi k ap vrèman pezib, k ap vrèman pezib, e ke ou pral viv yon lapè ke ou potko janm, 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 janm gen nan vi w, lè ou reve ke ti bèf yo, donk y ap bwè lèt manman yo, enben mesaj lan se pou ou li ye, donk li pa move. Zanmi, moun ap ekri m anpil, m p ap gen tan. M konprann, donk li pa move ditou, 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 ditou. Se yon langaj, se pou ou menm menm li ye. Se yon mesaj ke Bondye ba ou. Si ou gade ke ou wè de bèf ap goumen ansanm, gade byen, ou wè de bèf, donk ou pase ou wè y ap goumen ansanm. Enben, kisa Bondye vle di? Bondye vle di ou ke lagè pral pete nan fanmiy ou. Donk, si ou gen mari, oubyen madanm ou, oubyen ou gen pitit ou, oubyen an frè ou sè ou, oubyen vwazinaj ou, donk kanmenm, oubyen fanmiy ou, kèl antouraj ou, donk pral gen sa ki rele yon mezantant, ou konprann sa m di w la, nan mitan nou. Donk, pral gen gè, ou konprann? Donk, pral gen yon divizyon k pral pete nan mitan nou lè w reve ke de bèf ap goumen. Donk, sa se senbòl divizyon, senbòl lagè, donk, ki pral eklate nan fanmiy nan oubyen nan fwaye a. Imedyatman ou ta yon moun ou reve ou wè de bèf ki kanpe y ap goumen, donk, kòmanse prepare w pou lapriyè. Si ou pa lapriyè, pral gen yon eskandal ki pete, sitou pou moun ki marye yo. Oubyen sitou pou moun tou ki nan gwo djòb yo tou k ap travay, ou ta rive de bèf ap goumen, enben ou pral rete konsa, enben yo pral leve nan kò nan travay la, donk sa ka vin trè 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 mal pou ou, donk bagay la, ou konprann, ou p ap ka jere l si ke ou pa pran pozisyon pou ke ou lapriyè, donk sa p ap bon pou ou ditou ditou ditou, lè w reve de bèf ap goumen, donk se yon mesaj Bondye ba ou menm, mesaj lan se pou ou li ye menm, pou ou menm li ye, pou ou menm. Si ou gade ke ou wè bèf ap bwè dlo, ou gade nan vizyon oubyen nan sonj oubyen nan rèv la, ou wè bèf ap bwè dlo, ebyen kisa Bondye vle di ou? Bondye vle di ou ke ou pral resevwa yon movèz nouvèl. Movèz nouvèl, donk sa pa bon ditou, ditou, ditou. Lè w rive bèf ap bwè dlo, ou pral resevwa yon movèz nouvèl. Donk nouvèl sa a, l ap pote chagren, l ap pote lapè. Donk se yon nouvèl ki anvayi avèk dilèm. Donk ki pa bon pou ou men byeneme, lè w reve bèf ap bwè dlo. Donk se yon mesaj ke Bondye voye ba ou, paske gen yon nouvèl ki pral vini la, ki p ap an favè w ditou, ki p ap fè w byen ditou, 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 ditou. Donk pa neglije lapriyè. Lè w reve yon bèf ki gra, tande byen, yon bèf ki gra, kisa Bondye vle di w? Bondye vle di w ke mentnan, ou se yon moun ki pral pwospere anpil, donk richès ou yo pral miltipliye. Ou konprann, anpil moun pral sezi wè w, paske lè a rive pou ke moun temwanye de ou, kòman ou beni. Depi w reve yon bèf li gra, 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 bèf la vrèman gra, ebyen fanmi m, tout sa w te pèdi, fòtin ou, richès ou, pwosperite ou, ebyen mentnan lè a rive pou ke le futur vomi yo ba ou. Ou pral tèlman beni, moun pral sezi wè w lè w reve ke, lè w reve ke bèf la li gra, ebyen Bondye vle di w ke pwofite tan sa k devan w lan. Pwofite tan k devan w lan, paske lè a rive pou ke ou beni. Ou beni, ou beni, ou beni, ou beni. Donk, pa kite tan an ale kite w, mache avèk tan, epi tout sa w gen pou fè, fè l, w ap sezi wè tout bagay ale trè byen pou ou lè w rive bèf la li gra. Lè w reve yon bèf mèg, lè bèf la mèg, kisa l vle di? Ebyen, depi w wè bèf la li mèg, Mes bien-aimés, ebyen, se senbòl fatig, senbòl enkyetid. Depi bèf la mèg, donk lavi ou menm pral boulvèse anpil. Enkyetid yo pral vale teren nan lavi ou. Donk bagay yo pa pral byen mache pou ou ditou, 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 ditou. Se yon moman de, se yon moman de dilèm. Donk ki pa pote lajwa pou ou ditou, ditou lè w reve yon bèf li mèg. Si w reve ke w ap bat yon bèf, w ap bat yon bèf nan dòmi, Bondye vle di w ke, enben, se pou w veye sante w, mete kontwòl sou sante w, paske maladi vle vin atake w. Lè w reve ke w ap bat yon bèf nan dòmi, enben, mes bien-aimés, donk, Bondye vle di w ke, enben, mete aksan sou sante w, ok, paske gen maladi ki nan wout k ap vini, k ap vin atake w, enben, avan l rive, gentan fè preparasyon pou ke ou kapab ankò detwi ankò an viris k ap vini an. Trè, trè, trè enpòtan lè w reve ke w ap bat yon bèf nan dòmi. Si w reve ke ou wè yon bèf plonje sou ou nan dòmi, oubyen bèf la kouri dèyè w, bèf ap kouri dèyè w, ou konprann, bèf ap kouri dèyè w, tout kote w pase bèf ap atake w, ou konprann, oubyen bèf ta mete w nan mitan pou yo detwi w, pou yo fin avè w. Enben, kisa Bondye vle di w? Bondye vle di w ke ènmi an ap atake w trè, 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 trè fò, e nan sans l ap atake w la, sitou si w ta rive bèf la ba w kout kòn nan, oubyen bèf la ta frape w atè, Bondye vle di w ke kote w rive la, ou pa pral jwenn pèsòn moun pou pote w sekou, paske depi bèf la ba w kout kòn, ou tonbe, oubyen ou atake pa plizyè bèf, donk ou wè kòmsi yo frape w atè, ou konprann, oubyen bèf la ap kouri dèyè w, donk ou pa ka defann tèt ou, enben Bondye vle di w ke, enben batay la pral tèlman rèd pou ou, bagay la pral tèlman fatal pou ou, donk l ap difisil pou ke ou jwenn moun vin ede w nan sa w ye a, paske konba a pral anpil pou ou. Donk, men byeneme, depi ke w reve ke bèf la li ba w kout kòn nan, oubyen an plizyè bèf atake w, donk yo frape w atè, oubyen y ap kouri dèyè w, donk ou bouke, enben Bondye vle di w ke batay la se yon batay ki vrèman difisil, donk degaje w, pran sak ou, ou konprann, lage kò w devan kabann ou, lage kò w nan chanm nan, ou konprann, pou ke w lapriyè, paske batay ou p ap fasil ditou, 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 lè ke w reve ke bèf atake w nan dòmi, mes bien-aimés, li pa bon ditou, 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 ditou. Lè w reve bèf nwa, donk si nan dòmi an, donk ou reve bèf nwa, enben kisa sa vle di lè w reve bèf nwa? Donk li senbolize touman, ou konprann, li senbolize tray, mizè, povrete, pèsekisyon, tou sa, lè w reve bèf nwa nan dòmi, donk sa vrèman pa bon ditou, ditou, lè koulè bèf la se nwa. Lè w reve yon bèf, li gen koulè blan, donk nan dòmi, bèf la ta gen koulè blan nan dòmi, enben, ou mèt kòmanse fè kè w kontan paske tout sa k t ap mal mache pou w, tout pral byen mache lè w reve ke koulè bèf la, donk li se blan. Donk anpil bagay pral byen mache pou ou paske lè a rive pou ke kè w kontan. Lè w reve tou koulè bèf la, donk se gri, donk se ti pwoblèm tou piti, tou piti, tou piti. Men lè w reve koulè bèf la tou, si l ta mawon, donk tou sa trè bon. Donk si koulè bèf la, ok, li ta jòn tou, ok. Donk ou ta wè koulè la, donk se koulè jòn li ba w nan dòmi. Donk pa bliye ke se rèv li ye, ou ka wè nenpòt koulè. Ou konprann? Ou ka wè nenpòt koulè, ebyen ou ka idantifye l. Donk li trè, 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 trè bon. Men lè l gri, donk se ti pwoblèm tou piti. Men lè l nwa, donk se gwo pwoblèm. Men lè l blan, donk se bagay serye, bon bagay, oubyen ou ta wè bèf la ba w yon koulè wouj. Donk pandan l gen koulè wouj la, si l ba w yon kout kòn, li frape w atè, konnen ke dyab la pote viktwa sou ou. Men si w wè bèf la gen koulè wouj, donk l kanpe devan w, donk l pa fè w anyen, konnen ke ou gen viktwa sou ènmi an. Donk, mes bien-aimés, se tout sa ke m te pote pou ou sou kesyon lè w reve bèf sa. M panse ke anpil moun gen yon ide, kounye a la, lè w reve bèf, ou pa bezwen rele pastè pou w ap di pastè, a lè m reve bèf, kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Kounye a ou gentan konnen l deja. Donk nou di Bondye mèsi paske ou aprann, ou aprann tout sa w te dwe aprann nan moman ke n ap pale la a. Tu m'as sauvé du tentateur. Car souvent dans la vie, tu m'as sauvé du tentateur. Doux moment de paix et saint, où sur les ailes de la foi, mon cœur s'élève sans. Ok, donk, ban m gade pou mwen si m ka gentan reponn kèk kesyon avan ke mwen ale, paske m pa vini pou m rete, fò m ale. Donk, moun ki di l reve on grenn zye a, donk, èske se zye pa w ou reve oubyen on grenn zye? Zye w reve a, ki zye l ye? Èske se zye yon moun ou wè oubyen, non, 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 kòman w wè zye a? Fò w eksplike m kòman w wè l, pou ke m kapab di w ankò kisa sa vle di, paske lè w reve zye, li gen anpil siyifikasyon. Ok, lè w reve zye, donk li gen anpil, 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 anpil siyifikasyon. Sois donc toujours toute ma joie. Paske zye, donk zye, premye siyifikasyon zye gen lè w reve zye, donk zye se senbòl limyè, ok, zye se senbòl limyè. Donk, si ou ta gade ou wè de zye nan tèt ou pete, konnen ke ou son moun, donk, ki avèg espirityèlman palan. Donk, ou son moun kòmsi ou pa nan liy nan menm, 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 menm. Men si ou gade ke ou wè ke yon sèl grenn zye parèt devan ou, donk, ou gen yon bò nan lavi espirityèl ou ki anfale. Donk, ki pati? Ok, trè enpòtan, fò w fè anpil pridans. Donk, lè w gade ou wè ke ou gon zye, ou gen de zye nan tèt ou pandan ke se yon grenn ke w wè, ou wè ladan l, donk, ou gon bò nan vi espirityèl ou, donk, ki pati nèt. Ah, ou konprann? Ou konprann? M pran langaj la konsa, m prete mo a, m prete mo a. Ah, si se yon grenn zye tou wè k parèt devan w, donk, li trè enpòtan pou ke ou pote atansyon avèk vi espirityèl ou. Trè enpòtan. Et que jamais Dieu ne me voie partir sans toi, l'un de Sa yo plizyè bagay ke nou pa la, an nou poze m kesyon, donk se bagay ke mwen di deja, donk sa ka rive, m fè repetisyon an pou paske gen moun ki apèn dekouvri chanèl la, oubyen ki apèn dekouvri emisyon an, donk m pa gen pwoblèm pou ke m fè ti repetisyon sa pou, donk m te di l deja, nenpòt jan ou reve sitwon an l pa bon. Depi w reve sitwon se senbòl soufrans, nenpòt jan w reve l. Nenpòt jan w reve l. Donk lè ke w reve sitwon an, donk li vèt, donk soufrans la ap vini timidman. Men lè w reve sitwon an li mur, donk sa vle di ke soufrans ou, donk ou fon ladan, trè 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 fon nan soufrans ou. Nenpòt jan w reve sitwon an, donk sitwon se senbòl kalamite, senbòl soufrans. Konprann? Sitwon, yeah, sitwon. Dieu ne me voie passer sans toi, l'un de mes jours. Jisteman, pastè, bonswa. Donk, mwen reve, mwen gen yon jèn fi ke mwen renmen avè li e ke mwen gade, mwen wè ke mwen mete l nan prizon. Ya mwen mete l nan prizon, ok? Donk, ou mete l nan prizon. Donk, prizon an, kisa l ye? Prizon an, se kè w li reprezante, mon ami. Prizon sa a, ou reve ke ou mete jèn fi an, donk, se kè w. Sa vle di se santiman ke w gen pou jèn fi sa. Se nivo lanmou ke w gen pou jèn fi sa. Donk, se sa k fè ke w ka wè ke ou mete l nan prizon. Donk, se trè, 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 trè bon. Trè bon. Paske ou gentan moutre ke ou mete l nan prizon. Donk, mentnan, kounye a la, si ou te wè l sove nan prizon an, konnen ke, mon ami, fwaye w pa t ap nòmal, donk, pi devan, fwaye w t ap kraze. Men si ou wè ke ou mete l nan prizon an, oubyen ou wè l rete nan prizon an la, konnen ke moun sa a, se moun pa w la li ye, donk, degaje w, mon ami, pou marye, paske li trè, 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 trè bon, paske li rete nan prizon an. Epi ou ka konstate ke manman w ki mouri oubyen grann ou ki mouri, donk li vin jwenn avè w, epi lè l wè w li kouri. Se paske sa l te vin pou l te fè w la, donk li pa t ap bon pou ou. Sa k fè ke la présence de Dieu, donk, ki nan lavi w, donk li ekate l. Ok. Trè, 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 trè enpòtan. Bonswa pastè, donk mwen poko gen pitit men chak fwa kem dòmi mwen toujou wè mwen ansent nan dòmi, tande byen, wè lè w ansent nan dòmi li gen plizyè sinifikasyon, tande byen, lèw reve ke ou ansent nan dòmi li konn senbolize pwoblèm, traka, difikilte, donk tout sa ke wap andire nan viw donk ki pa fè w plezi. E trè souvan, lè w reve ke w ansent, ou poko ka gen pitit, se paske pitit ou an la tou, men lè demon de lanfè mare l nan lemond envizib. Donk gen demon sa ou bezwen atake depi aswè a, demon sa ki pote lange sou basen san an, avèk èzili kriminèl, avèk espri sa ki rele espri simbi nan dlo. Donk ou bezwen kòmanse atake demon sa yo. Espri simbi nan dlo, donk se yo k toujou kenbe timoun moun. Ou bezwen atake ankò espri sa k rele espri bouchi a, espri k abite nan bouchi. Donk lè ou bezwen lave matris ou pou pa kenbe pitit, donk yo konn pran yon ba savon epi avèk epeng ti tèt, donk y ale nan bouchi kote dlo a pase pou l al tonbe nan lanmè a, epi yo konn site non w ladan l, epi toutotan y ap site non epi y ap pran epeng lan, egiy la, y ap pike l nan ba savon, y ap pike l, y ap fè ti tou, ti tou, ti tou, ti tou, ti tou ladan l, epi sou non w, epi mentnan, lè yo fin fè ti tou, ti tou, ti tou ladan l, gen pafwa y al lage l nan lanmè a menm dirèk, oubyen gen pafwa tou y al lage l nan bouchi a, lè lapli tonbe pou ke dlo ka pran l, yo pati avè l. Sa vle di, lè ou se yon moun konsa, donk, yo pike matris ou, donk chak fwa ke ou rete konsa, lè w gade ou wè san pete sou ou, se pou pa janm gen pitit. E se sèl sa w wè m di w pou fè a, pou w al fè pou w gen pitit. Fò w atake espri bouchi an, fò w atake lange sou basen san an, fò w atake dyab simbi sa, fò w atake èzili kriminèl sa. Ou konprann? Epi, imedyatman ou ta reve ke ou akouche, ou fè yon ti bebe nan dòmi, ou akouche, ou fè l, konnen ke ou tou delivre. Kounye a, mentnan, kounye a gen yon lòt pwosesis kounye a ou bezwen kounye a la antame. Donk, se trè enpòtan kounye a pou ke kounye a ou kapab al jere kounye a la an benediksyon sa ke Bondye ba ou a. Paske depi ou reve ke ou akouche, se yon delivrans li ye. Ok? Se yon delivrans li ye, kounye a degaje w pou jere delivrans sa. Mwen byeneme, m ale wi la mwen menm, m ale. Bon, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. M ale. M ale mwen menm. M ale kounye a, m ale, m ale, m ale. Ok, bon m gade pou m wè si m ka reponn yon sèl grenn moun. Yon sèl grenn moun m ap reponn, ok. Yon sèl grenn moun m ap reponn. Apre sa pou m ale. Ok, bon, mwen menm fin monte mòn, mwen ansent. Vwala. Pastè, mwen wè ke m fin moute mòn. Donk, lè w reve w ap moute mòn, donk se traka, se difikilte. Ok? Traka, difikilte, donk pwoblèm. Men lè w reve ke ou fin monte mòn nan, donk ou rive anwo nèt, ebyen se delivrans li ye pou ou. Donk, mwen menm, ban m di nou yon bagay, m pa ka fè anyen pou nou ankò. Si ou kite dyab gaspiye w, sa se ou k konnen. Paske mwen menm, ti tan Bondye ban mwen pou m viv la, m fè tout sa k depann de mwen ak grenn moun ke m rankontre yo, pou ke yo kapab ankò soti nan sa yo ye a. Donk, m toujou di nou sa, rele mande rekèt priyè 24 sur 24, sa poko janm anyen, sa se yonn. Mache nan tout gwoup ap priye, sa se yonn, sa poko janm anyen, ou poko janm gen batay la. Ou konprann? Rele nan tout radyo, mande rekèt priyè, Ou poko janm gen batay la. Ou konprann? Chak live ou wè ke ki sou, ki nan YouTube la, se priye y ap priye, rele mande kèk priyè, ou poko janm nan batay la. Ou poko janm konprann anyen. Kòmanse ou kòmanse. Paske trè souvan, ou mande rekèt priyè, men e repons lan? Lè Bondye ba w repons lan, enben nan repons lan viktwa ye wi. Ok, lè Bondye ap ba w repons lan, li p ap ba w l klè. M toujou di sa, Bondye ka fè w wè yon chèz parèt devan w, se repons priyè l ba w. Li ka fè yon machin parèt devan w, se repons priyè l parèt li ba w. Li ka fè w wè ke ou reve bòs travay ou, se repons priyè l ba w. Li ka fè w reve mari w, reve pitit ou, reve grann ou, reve nenpòt moun. Se repons priyè l ba w kounye a. E lè Bondye ba w repons priyè a, kounye a, kòman w pral fè konprann kounye a la sa Bondye di w la? N ap gentan konnen. Nou konnen. Degaje nou. Priye anpil, li bon wi. Men e repons lan, lè Bondye ba w l, kòman l ap vini? E se sa k sekrè a. Se la wi gwo sekrè a li ye. Ou priye se vre. Men ou fè Bondye demand lan. Men e repons lan l ap ba ou a? Kòman l ap ba ou l? Lè l ba ou l, kisa w ap fè avè l? Kisa w ap fè avè l? W ap gentan konnen. N ap gentan konnen. M ap pale avèk yon sèvant Bondye. Sèvant lan gen 5 an depi Bondye delivre l. 5 an depi Bondye delivre l. Li pa konn sa non. Li pa konn sa. Epi dyab kenbe l an kaptivite. Paske delivrans lan fèt men li pa reklame l. Gen nan nou k ap tande m la, nou gen 20 an depi Bondye retire n nan enpas difisil la. Nou still ap mande rekèt priyè toujou. Pandan ke Bondye gentan delivre w deja. Men lè Bondye delivre w, ou konprann, ou pa konprann sa Bondye di w la, ebyen ou fenk kòmanse kare soufri. Ok! Antouka m panse ke gras avèk emisyon sa, donk w ap rive konprann tout sa w dwe konnen. M salye sè Josiane. Sè Josiane, Bondye beni w wi. Sè Josiane, Bondye beni w. Dakò. Yeah, Bondye beni w. Alelouya. M pa ka ret ankò non mwen. M ale. M pa ka ret ankò. M ale. Chak m vin la, se 15 minit m ap vin fè. 15 oubyen 30 minit. M p ap vin fè plis. M gentan di n sa deja. Chak m vin la, m ap vin fè sèlman 15 minit oubyen 30 minit. M p ap vin fè plis. M pale nou, m di nou sa. Donk, konesans pa nan pale anpil. Bagay serye pa nan pale anpil, ok? Ok, bagay serye pa nan pale anpil, konesans pa nan pale anpil. Donk, ou di de twa grenn mo, moun ki sezi l, yo sezi l. Sa k pa sezi l tou, ou konprann, yo konnen. Men telefòn mwen, m kite l pou nou. M kite l pou nou. 3 772 34 57. M kite l, ok, m kite telefòn mwen nou. 3 772 34 57. Ok. Bondye beni nou. Rapha Bastion Konesans. Se te yon plezi pou ke nou te ansanm. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye pwoteje nou. Ke Bondye kapab chanje ankò tout negatif yo an pozitif pou nou. Donk, n a rankontre ankò nan yon lòt moman si Papa Bondye ki anwo nan syèl yo kontan oubyen si legliz lan pa gentan anlve. Gwo bizou pou nou tout m ale bye ba pa bliye studio a m ale tchaw m ale. Comme un abus. Oh oui, je t'aimerai, béni, je te désire avec ardeur, car de joie souvent dans la vie. Rapha, beni m ap beni. Rapha, beni m.